Martelly pa sanksyone an menm tan alamòd daprè w menm. Se poutèt ti koulè paspò a. Paspò Martelly pa menm koulè a paspò pa w la. Yo pa ka mete misye persona non grata Ozetazini piske li nan paspò ameriken. Lè w gen paspò ameriken an, sa vle di kisa? Sa vle di ke Sofia amerikèn, e timoun yo fèt Ozetazini, Olivier gen paspò ameriken, epi l te fè demann paspò pou mari li. Donk sa w panse yo ka fè Martelly vini? Non, yo pral rele l nan jistis. Donk, men li pa sitwayen ameriken pou sa? Li sitwayen ameriken. Non, monchè, avè sa. Depi l gen tout bagay sa yo, li sitwayen ameriken. Ah non, depi w rive nan stad sa, depi yo ba w ti paspò a, fò w al di je renonce à ma nationalité, à ma nationalité haïtienne, renoncer. Ok, je réponds maintenant à Oncle Sam. Ou wè, Madan Clinton te byen chwazi misye pou reprezante Oncle Sam an Ayiti. Li te gentan prezidan tout lè li te gen nasyonalite sa. Oh, bon m vwayaje a Martelly, monchè, w ap di m la, avyon manke tonbe avè nou. Epi lè nou bije, nou te a 45 minit de Pòtoprens. Kòm pa gen lopital, yo te di, te gen yon stiwadès nan avyon an ki te blese. Yo fè demi tou avè nou, nou tounen Miami. Mwen menm paspò kanadyen m byen di nan pòch mwen. Gon liy pou US citizen and Canadian. M pran liy sa a. Epi gen lòt liy yo pou lòt nasyonalite yo. Epi mwen Martelly nan liy pa m nan byen di. Epi kenbe paspò l sere pou moun pa wè. E m gen temwen, m gon zanmi m ki te la. Misye li menm fè ti liy nòmal li. Ok? Epi misye Martelly pase nan liy amerikèn byen di. Donk ou vle nou kwè Martelly e prezidan pandan ke l ameriken? Non, misye se yon ameriken ki te prezidan Ayiti. Mwen menm m wè m di w paspò kanadyen mwen menm m akeri yon dezyèm nasyonalite. E a nenpòt ki moman m voye flè, m betize, m ranse, Kanada gen dwa anlve paspò a nan men m. San m pa apatrid. Si anlve paspò Martelly nan men l, l ap tounen apatrid. Paske l te renonse a ayisyèn nan pou l te pran amerikèn nan. Men te gon anbasadè ki te di misye pa. Non, li di w konsa ke nimewo paspò sa a, se pa pa Martelly a. Paske, ou konnen se yon bagay ki pèsonèl ant moun ki deteni paspò a avèk ministè a k bay li a. Si w vini a vrè nimewo a, l ap blije di w se nimewo a, wi. Men si se yon fo nimewo w vini, y ap di w ke nimewo sa pa koresponn a jan lòt la konn di a, Michael Martelly. Èske w konprann? Paske misye genyen l vre, men yo pa gen vrè nimewo a, yo pa gen vrè dokiman an. E blan an pral montre w byento, misye nan cho la, ou wè l rete Ozetazini, li pa di twit. Tout gwo chire, monte desann bagay. Lè misye rive èpòt, se li ki pote malèt li. Pa gen machin ofisyèl, machin anbasad, kò konsilè, kò diplomatik ki vin chèche l ankò èpòt. Misye kankou nenpòt ki sitwayen ameriken, eskize m. L ap leve malèt li li menm. Èske w konprann? Donk, yo an difikilte e ou wè ke jou va jou vyen, nou ap wè ke non moun yo kòmanse pral desann. E bon, mwen m di, byento, y ap rele w la, yo fou w dyòb kòm minis, direktè jeneral, prezidan, senatè, depite, w ap di mèsi bokou. W ap ezite pran l. Paske w pa ka. Men sa aide à reconnaître le moine. Paske lè w te lontan, w ap mache yon kote pou w wè yon ma mère oubyen w wè yon mon père, ou t ap fè yon dezòd, ou kanpe dwat. Lè w wè yon nèg abiye avèk chapo haute forme, tou de nwa, ou di, wè, gad yon senatè. Lè w wè l abiye tou de blan, ou di, wè, gad yon depite. Bon, Lumane Casimir chante l nan mizik la. Ok? Donk, se te le prestige, la qualité. Moun sa yo te gen yon konpòteman. Se pa rete pran nenpòt ki vilgè pèsonaj pou gravi des échelons pou rive à la haute magistrature de l'État. Èske w konprann? Ou gen yon konpòteman à avoir. Donk pou mwen menm. Ou menm kòm moun ki gen kontak avèk Kanada, èske w ba yo ti kout men pou arive detekte nèg sa yo? Non men, écoute, les informations sont publiques. Tout enfòmasyon yo piblik. Kisa w fè? Ou konpile enfòmasyon, ou mete yo disponib. Sa vle di ou kontribye nan sa k ap rive nèg yo la? Tout enfòmasyon yo piblik, ou annik mete enfòmasyon yo disponib pou ke yo ka jwenn li. Osi senp ke sa. Ou menm sa w ap fè la, se kontribye w ap kontribye. Èske w konprann mwen? De fason endirèk, ou menm kòm. Non, men dirèk, endirèk. Se kontribye n ap kontribye. Ou pa panse Gracia ka di se ou menm ki fè Kanada ba l sanksyon? Bon, misye lib. Ou konprann, misye, bon, li pa lib de tous ses droits. Misye li pa ka al Kanada, li pa ka al Etazini, li pa ka al Sendomeng, li pa ka al an Frans. Donk se yon nèg ki limite nan deplasman. Kounye a kote Aya ye? Kote Aya ye? Aya dwe ap fouye yon tou pou l kache. Ou byen konnen, sonje epòk kochon kreyòl yo, lè y ap tiye kochon kreyòl an Ayiti, te gen yon bagay te rele pepadèt sou Janklod. Oke? Gon yon pakèt peyizan ki di w kochon kreyòl se labank yo. Lè yo gon timoun k ap fè kominyon, se yon kochon yo vann. Lè l rantre de klas, se de kochon yo vann. Donk kochon an se te yon bank. Lè yo vin tiye kochon kreyòl pou kochon dyòl long bay grimèl, pou y ap manje son de ble, sa peyizan fè, l al nan tout gwòt yo, l sere kochon kreyòl yo pou yo pa jwenn yo. Men pou mwen menm aktyèlman Gracia do kache nan yon gwòt ansanm anpil kochon dyòl long ok pou yo pa vin pran l oubyen l ap fouye tou pou yo pa vin pran l paske se Ayiti pou l tounen. An depi lè l sanksyone a e mawon l mawon. Kisa bon lòt jou manke bwa kale misye wi. Misye al fè yon festival la epi lè l ap tounen epi nèg yo manke bwa kale misye se nan pòtoprens misye bwa kale paske misye kontribye nan eta peyi a. Pa de prè ou de lwen non, de trè prè dan jan peyi a vin degrade. E se sa yo repwoche politisyen yo, se sa yo repwoche parlemantè yo avèk oligak kowonpi yo. Tou lè politichen, tou lè parlemantè e tou lè oligak kowonpi ameriken kont yo, ni Kanada, ni Etazini, ni Sendomeng, Lafrans yo kondane parlemantè yo, oligak yo avèk politichen yo de kijan peyi sa vin degrade. Si w te fè travay ou ke pèp la ap peye w pou fè a, sètènman peyi a pa t ap rive nan kote l rive a. Donk ou salye desizyon sa, Kanada, Etazini. M ap tann rès la, sa e twòkèt la, chay la dèyè. Gen anpil nèg dèyè. Èske w gen kèk non? Èske w gen kèk non? Ou pa gen? Ah gen anpil nèg. Non, nou pa bezwen fè pèsonalite. N ap tann yo. Men y ap vini. N ap tann yo. E n ap tann yo avèk anpil apeti. Avèk pa enpasyans y ap vini. E nèg yo di w sa. Non yo ap vini e y ap tonbe pa pil e pa pakèt. Gen de moun ki t ap fè pakèt yo. Men yo pa konn kote yo prale. Ti Laurent Gagòt nan kouri wi. Ayiti l ap vin kache. Donk imajine w kote misye pral danjre. Si yon nèg pa gen okenn lòt kote pou al kache, sèl kote w genyen se Ayiti. E ou pa gen byen Ayiti. Se tou w pral fouye pou kache. Donk, ou konprann ki dega nèg sa a ka fè. Donk, fò lajistis, fò lapolis ret sou gad li pou l konnen sa pou l fè a nèg sa yo lè yo rive. Yo ka rive an oranj tou wi, avèk menòt nan pye, menòt nan men tou wi. Paske y ap depòte w. Tankou w depòte. Epi byensi, p ap gen ti nèg Brant lan, Clifford, pou al ranmase depòte pou mete nan gang. Èske w konprann? Bagay la cho. Se Jean Pierre Bailly k ap pale avè w la, 48 14 89 20. M reponn tout apèl, m reponn tout WhatsApp. M ap tann nou. L'habit ne fait pas le moine, mais ça aide à reconnaître le moine. Paske lè w te lontan w ap mache yon kote epi w wè yon mamè oubyen w wè yon monpè, ou t ap fè yon dezòd, ou kanpe dwat. Lè w wè yon nèg abiye avèk chapo haute forme, tout de nwa, w di wè gad yon senatè. Lè w wè l abiye tou de blan, ou di wè gad yon depite. Bon, Lumane Casimir chante l nan mizik la. Ok? Donk se te le prestige, la qualité. Moun sa yo te gen yon konpòteman. Se pa rete pran nenpòt ki vilgè pèsonaj pou gravi des échelons pou rive à la haute magistrature de l'État. Èske w konprann? Ou gen yon konpòteman avwa. Donk pou mwen menm, lè m wè gouvènman kanadyen an frape Aya jan l frape l la, yo gen done. Se pou sa m pale de lwa anglo-saksòn. Moun yo ranmase tout sa yo genyen kòm prèv avan ke yo entèraji. Yo di misye yon nèg konsa pa ka rantre o Kanada. Men nou konnen l te depòte deja. Non, se yon depòte li ye. Misye pa ka al an Frans. Paske lepòk konpa, mas konpa ap jwe an Frans, te gon pwoblèm jiskaske y arete e moun ki te fè moun yo rantre, sa ye nan enstriman mizik yo, te gen ap pase dwòg. Donk misye nan trafik sa yo lontan? Non, ekout, depi lè misye ap e 2002 an Frans, misye pa ka rantre, ok, kounye an misye pa ka rantre. E, bon yo di mwen misye gon kay, alò m poko gen prèv la, men senatè yo mete l depite, sa l pral remèt nan palman an? Aya! Èske w konprann anyen dòt? Desann pantalon, rache chemiz, epi fè sa w abitye fè yo. Paske, yo menm fè konnen ke tout lè Anèl Joseph te nan prizon, te gen diskisyon ant papa Anèl Joseph k ap negosye a misye pou yo lage misye nan prizon, nan penitansye. Donk, y a les ramifications. E blan gen done sa yo. Choz dwòl, li pran tan, paske fò w ka konprann, jistis anglo-saksòn nan, li gon pwosedi ki lan, paske fò yo kimile, epi yo frape prèv yo nan figi ou, epi ou di, oh, koko, sa k rive? Men kounye a, sa k ap ret tann misye, sa k ap ret tann Aya an patikilye, piske yo sanksyone l, èske w panse gen bagay ki ka rive misye toujou? Non, men, y ap sezi byen yo. Paske, yon bagay li pa konprann, lè w al nan peyi etranje, w achte yon kay, li sou non w. Ou vire l sou non manman w, sou non papa w, sou non frè w, sè w, kouzin ou, frè w, zanmi. Yo swiv li. Men si nan menm ane a, yo vire kay la de twa fwa pou kache non an, yo flag kay la. Donk moun yo menm y ap retrase. Tout done trase. Done yo enfòmatize, ou nik fè yon rechèch. Ok, efektivman, petèt notè la pa gen aksè a tout pwofondè dosye a, men lè w al nan ministè a, yo pral ouvè baz done a ba ou pou w ka wè tout kantite sa k sou non w, e konbyen kòb ou di w deklare, kote w fè kòb la, sa w ba kòb, kijan. Èske w konprann mwen? E se sa nèg yo pa konprann. Olye yo travay ann Ayiti, pa egzanp, ti kòb Lona ou envesti l ann Ayiti. Alò m ka voye yon flè pou yon senatè ki te pran kòb nan Lona, men se ann Ayiti li te envesti l li menm. Ou konn ki moun? Senatè ze a. Li te gen yon ti fabrik ze ki t ap fè 50 mil ze la.